Minit edmi wi, li pa gen tan pou l fè tout bagay sa yo. On minit edmi? Men koumen rache l ap rache la. Ah monchè, w sou manti. Gen pa konn konbyen misye sot fè la baz. Yo min, ou pa konn konbyen misye sot fè la non baz. Konbyen l fè? 5 èdtan wi baz. 5 èdtan? Woy, m pa prale. M pa prale ankò. Yo, sa manzè gen la? Vini! Kote w pral la? Vini! Vini! Li gen dwa pa fè 5 èdtan avè w. Vini! Ey, di m e pa manti w ap fè. W ap bat pou kenbe papye a pou kò w. Chèche nan kou w. Ah min, e nan tèt wi, konsa. Li rale m wi min. Ah monchè, menm si m fè kòb la se vre men m fè kòb sa twò mal baz. M pa kwè nan bagay sa w ap di m nan la paske on minit nèg la konn fè m pa. Hein chérie kòman se ta? Humm. Sa w fè nan figi moun la? Hein? Oh oh, dan m gen kras fò m dekrase dan m wi. Men cheri ou pa pa ka gran nèg tonton gran nèg pou e sa w ap itilize ti brikèt bwa. Ah wi chèche ann ale. Gen kwi dan pou bagay sa. W ap fè m wont. Ou pa eklere non. Lòt semèn nan e mwen ki pral fè w eklere avèk mwen. Ale cheri, alèz bebe, ann ale cheri, ann ale bèl pawòl. Bèl pawòl cheri. Alo? Wi, bonswa. Mwen anfòm wi, gras a Dye, e ou menm? E ou menm? Ok, ok. Tout moun trè byen wi bò kote pa w. Dakò. Ou te bezwen m? Wi, m panse nou ka pale pou kont nou. Poukisa e sòti a menm ou bezwen? Non, m pap kapab, m pap ka sòti. Ok, ban m di w yon pawòl. Kòm ou bezwen m pou m sòti ansanm avè w, ou gen kèlke bagay pou pale ansanm avè m, a kondisyon pou m sòti ansanm avè w, fòk ou ka mete yon ti salè sou sa m ap touche an, paske sa m ap touche a twò piti. Kòman sa? Bon, e ou k bezwen sòti? E ou k bezwen sòti? Antouka, sa m di w lan m fini. W ap mete sou sa m ap touche a, w ap mete l anplis epi apre sa m panse m ap sòti ansanm avè w. Dakò. Bon, m di w yon bagay, nou p ap ka ret pale twòp non, kòm m di w yon bagay epi w a reflechi sou sa m di w lan, epi apre sa w a rele m paske mari m pral vini talè konsa. M panse nou pap ka fin pale. Ebyen ok dakò babay. Kèt mesye. Kòman ti sa fè mande m sòti epi e pa yon moun li te konn abitye rele. Li ka gen kèk bagay pou l di m tou bon. Kapab tou se fason m ap travay lan li apresye l epi li bezwen. Li bezwen konplimante m pou sa bon. Èske m ka sòti ansanm avè l? Mari m nan mechan. Sitou m ap fè mès avèk mari m nan deja nan kay sa a. Lè l vin konn bagay sa a menm. Antouka, m ap pran chans lan. M ap pran chans lan, m ap sòti avè l. Si l dakò. Si l dakò pou l mete sou lajan m nan. Si l pa dakò, m dezole pou li. Eh, lage m mwen. Ou deja, ou gon kòb ou t ap ban m deja. Yo touche. Yo touche ou pa ban m. M te ka ba w l vre, men ou konnen, m gen moun ki nan ladan kou vin. M voye ti kòb la vre, sa k fè? Oh, poukisa malonèt sa? Non, ret deyò. Ret deyò. Pa vin antre nan vye bouka nan men. Chè o, ala lavi sa lè w ap travay a fon. Chè, ou leve m sou menm bato wi, kounya ap di w ret deyò. M ap priye pou ou sè m. Priye pou ou tande. Depi maten m ap tann ou cheri. Ey, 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 ey! Kounya la, talè. Ou gon dwa tou? M ap pale a mari m, w ap vin ouvè bouch ou nan bagay. Ou fin regle afè w? Se depi maten w deyò, m ap tann ou. Mesye, m douche, m deja al benyen. Kounye a w ap vin pale m de bagay sesi la. Sa w ap di m la kounye a? Ou antrave wi, mesye, mesye. M bezwen w, men ba l.